Bon, gwo bonjou, bonswa pou tout Ayisyen, Ayisyèn, tout Afriken, Afrikèn k ap koute m sou planèt la. Videyo sa a m ap fè jodi a ki se 18 novanm 2022. Li konsène tout nwa ki egziste sou planèt tè a. Depi w se nwa, ou gen yon leson pou atire nan sa, ou gen leson pou pran ladan l. Mwen menm, sa fè kòm omwen 5 an a 6 an depi m kòmanse konnen kilès mwen ye. Depi m kòmanse rekapasite m, m kòmanse konnen ki moun mwen ye. Vrèman vre, paske m t ap mache sou tè a, m pa t konn kilès mwen ye. E wele, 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 legliz, wele, wele, amèn, moun nan di tenten, nou di amèn, san w pa konn sa l di amèn, li menm menm li pa konn kisa l di, w di amèn dèyè l, se konsa yo te elve nou, nou menm. Amèn pe bouch ou, tande sa y ap di w epi pe bouch ou. Men kote l mennen nou. Men kote l mennen nou, e kounye a, kote w wè yo, ou pa wè youn ladan l menm. Sa vrèman fè m mal nou pèdi youn nan moun ki pa t ayisyen epi ki te toujou mete Ayiti nan yon grad, nan yon nivo ki trè elve, nan yon nivo ki wo anpil, ke se pa tout Ayisyen ki fè l. Mwen genyen 2 moun espesyalman ki fè m moun ke mwen ye jodi a. Men mwen pran jou sa, menm lè m aprann sa maten an, ke li mouri, youn ladan yo mouri, sa fè m mal anpil. Espesyalman ki se Kalala Omountounde. Moun ki konn tande mesye sa ki rele Kalala Omountounde a, monchè, si w wè w pa gen yon chanjman nan lavi w kòm nwa, si w wè w pa bay tèt ou valè nan lavi w kòm nwa, konnen w p ap janm chanje. Ou p ap janm chanje ditou, ditou. Kalala Omountounde, mwen pou mwen m di nou espesyalman m gen 2 pwofesè. Se Kalala Omountounde, se Bilolo Kongo. Bilolo Kongo, m pa rekonèt li, m se yon Ayisyèn, men m pa rekonèt Bilolo Kongo fas a fas. M poko janm rankontre a moun konsa. Men Bilolo Kongo gen yon lekòl espirityèl l ap fè sou nèt la. Se sèl moun ki gen kapasite pou konn sa l ap di, e sèl moun sa yo k ap valorize l. E sèl moun sa yo ki valorize l. Apre sa, tout lòt moun ap blablabla, n ap peri, n ap kite kreten. Jodi a, Kalala Omountounde mouri, yon arè kadyak, hein? Yon arè kadyak ki touye l. Mezanmi, depi yon moun ouvri bouch ou de Ayiti pou fè moun konnen ki sa k Ayiti a, ou p ap viv lontan non. Ou p ap viv lontan, yo konn, tout planèt la konn ki sa yon Ayisyen vo, menm lè w te wè l ap mache ak yon zèl sapat nan pye l, konnen ki sa yon Ayisyen vo. Men, nou menm Ayisyen, m pa konn ki sa k nan tèt nou mwen menm. M pa konn ki sa k nan tèt nou. Ke nou pa ka rekapasite nou. Hein? Pou nou konnen ke kilès nou ye. Kilès nou ye sou ti bout tè sa. Kilès nou ye? Mwen menm mwen soti afè bagay levanjil la. Mwen soti depi lè m kòmanse tande Kalala Omountounde e Bilolo Kongo. 2 moun sa yo fè m konnen ke m se moun. 2 moun sa yo fè m wè tèt mwen kòm moun. Kalala Omountounde, Bilolo Kongo. E Bilolo Kongo gen yon lòt moun li te konn ki se te Malolo Kaba. Gen anpil moun, gen anpil, anpil, anpil ki, gen anpil fason yo eseye pou yo fè nou konnen, pou eklatman fèt, men nou rete nan redikil toujou, nou rete toujou n ap imilye tèt nou, jiskaske nou fè lòt peyi k pa vo anyen kanpe pou yo imilye nou, men, kisa nou vle menm? Kisa nou vle menm menm menm? Kòman nou vle reveye? Kòman nou vle edike sa k ap vini yo? Kòman nou vle edike pwochèn jenerasyon? Sa n ap kite pou yo? Mwen gen yon kesyon pou m poze dirijan kounye a yo, dirijan ayisyen yo, dirijan nwa yo, paske tout nwa konsène. Ayiti se yon pati nan Afrik ki elwanye sèlman. Men ou pa ka di ou se chinwa, se kisa, ou menm ke w ap fè tenten, w ap kopye. Nou tout se Ayisyen, nou tout se nwa. E si yon nwa ap viv sou bout tè sa la a, ou dwe, ou ta sipoze mete chapo ba devan yon Ayisyen. Si l nan pwoblèm, kanpe, kanpe avè l. Paske moun ki te enpòtan, moun ki te gen gwo enpòtans yo, ki te gen gwo savwa yo. Moun sa yo mouri. Men nou menm, èske nou te kopye? Non, nou pran bagay pou di, bagay nouvo k ap vini kounye a, epi tou nou jete pa nou yo, epi moun yo, menm ipokrit yo, menm ènmi nou yo, ap ramase pa nou yo, pou yo fè richès yo avè yo. E nou menm, kote nou kanpe? Kote nou kanpe? Sa n ap kite pou timoun yo? Zansèt nou yo te kite pou nou, nou ka pale de yo. Èske nou ka pale de tèt nou kounye a? Èske nou ka pale de tèt nou kounye a? Jodi 18 novanm nan, li sinifi anpil pou nou menm Ayisyen. Jodi 18 novanm nan, ki sa l di ou menm ki se yon dirijan ayisyen? 18 novanm sa, ou menm ki se yon nwa, ki sa l sinifi pou ou? Ou menm k ap, ou menm Ayisyen ki gen yon fanmi w y ap maltirize nan moman sa, kisa 18 novanm sa sinifi pou ou? Dirijan ayisyen, kisa 18 novanm sa sinifi pou ou? Kisa l sinifi pou ou? M ap wè, mwen menm, èske n ap rete konsa? M ap wè, èske n ap rete konsa?